Hey guys, kòman nou ye? Non pa m se Hugues, mwen se yon tax preparer. Jodi a m fè ti videyo sa pou m vin pale avèk ou menm self-employed, ou menm ki gen pwòp biznis pa w, ou menm ki gen pwòp aktivite pa w, ke ou travay a tèt ou, ou rele non tèt ou boss. So, ou konnen a, nan fen, apre chak ane konsa, nan kòmansman ane pou sezon tax, m konnen sa vrèman anmède w pou file tax ou. Paske se ou menm ki pwomèt ke w ap travay a tèt ou e pou peye leta tax li chak sezon tax. So, mwen vle vin, mwen pote yon konsèy pou ou, mwen vle vin di w jodi a, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Pa bay tèt ou pwoblèm. Si w gen yon biznis ki legal, tande sa m byen di a, si w gen yon biznis ki legal, ou gen yon LLC ki legal, ke w travay a tèt ou, ke w se bòs tèt ou, rele m kounye a. Rele m kounye a nan nimewo sa ki se 321 805 91 62, 407 376 47 67. Mwen gen yon espesyal pou ou menm truck driver, ou menm barbers, ou menm ki handyman, ou menm ki whatever sa w fè pou viv la antanke self-employed, ou gen obligasyon menm jan avèk tout moun pou file tax ou. Sa pa vle di tout moun ki self-employed pral peye IRS anpil kòb back. Sa ka rive ou fè kòb tou. Pou konnen si w kalifye pou fè kòb, pou konnen si w kalifye pou voye kòb ale, se rele pou rele nou. Rele m nan nimewo sa ankò. 321 805 91 62. 407 7 376 47 67. Rele m nan nimewo sa, epi pou m ka ba w free consultation, epi pou file tax ou ane a san tèt chaje. E pa bliye, nou pa sèlman ouvri pou sezon tax la, nou ouvri pou tout ane a. Ofis nou ouvri pou tout ane a, se pa sèlman tax services nou fè. Nou ede moun striktire biznis yo, nou ede business owner jwenn kredi pou biznis yo. Ok, e nou ede business owner ouvri, nou ouvri kredi pou business owner yo. Ok, ou menm ki gon ti biznis, rele nou jodi a. Ou menm nenpòt sa w fè, ki se ou di tèt ou self-employed, rele nou jodi a, n ap ka ede w. Nou p ap sèlman file tax pou ou, n ap edike w, n ap di w kòman ou ka amelyore pou lòt ane. E nou ap ede w striktire biznis ou. E nou menm ka ede w jwenn kòb pou envesti plis nan biznis la. Rele nou jodi a pou nou ka ede w. Tchaw, tchaw! M espere ti videyo sa ede nou. Ou menm ki gon zanmi w, ki se yon truck driver oubyen ki se yon self-employed, pataje ti videyo sa avèk li e n ap tann apèl nou. Ok? Rele nou ankò, n ap tann ou pou nou asiste w. Mèsi. God bless you all.